n ap di yo, sa n ap di yo? Abòne nou, pa bliye fè sa, Edova 509. Kisa n pot? E madam, men kòb pou fè manje a. W ap fè diri, sòs kabrit, ji grenadya. 250 goud la? M pa konnen mwen menm. Se kòb m ba w pou fè manje, degaje w fè manje a. Men li p ap ka fè l non. Men m pa konnen anyen non, men degaje w fè manje a. Pou fè diri, sòs kabrit, m pa kwè l ap ka fè l non. Men degaje w fè manje a, m pa konnen. Lè li ban m 250 goud sa pou m fè manje, pou m fè diri, sòs kabrit, ji grenadya. Nan tan sa, kote 250 goud ka fè manje sa ye? Mezanmi, gade nan kisa m tonbe, mezanmi. Bagay yo di pou mwen, wi. M te kay manman m byen pwòp. Kounye a li pran m, li vin met la, fè m pase mizè. Kounye a li ban m 250 goud, li di si m pa fè manje a, m ap reziye m. Men m pa wè sa 250 goud la ka fè non Jezi. O! Gade nan kisa m tonbe Jezi. O! M ap degaje m, sa l ka fè l ka fè, men sa l di m fè a menm li p ap ka fè l. O! Jan chache, jan twouve. E kot limyè nan kay sa? Bèlin? Bèlin? Bon, limyè sa pa vin chita yon kote li menm. Bonè. Ki eta w ye la menm? Kòman ki eta m ye la? Gade koulè pye l, gade. Sa sèlman l pwòp chita manje, menm anyen l p ap sonje pou l fè sou kò l. Li bliye kò l nèt, li kite manje pran nanm li nèt. Bon, de kwè yo k mete m nan eta sa. Ou pa t pran m lakay manman m byen pwòp. Mwen menm grangou, mwen menm manje a m bezwen, mwen grangou, m sot travay m pa ka kenbe ankò. Manje sa mwen menm. Oh, ki mòd manje sa? Manje de sa mwen pa manje yo mwen menm. Kòman w pa manje yo a? 250 goud pa te ka fè sa w te di fè a non. An m ba w tout kòb sa e bann manje sa ou ban mwen pou m met sou lestomak m. Manje sa yo non, m pa manje manje sa yo mwen menm. Paske mòd manje sa yo. Men si w pa manje, degaje w paske mwen menm 250 goud la pa te ka fè, pa te ka fè sa w te di fè a. Pou te fè kabrit, ji grenadya, pa t ap ka fè l. Mwen menm jan de manje sa yo menm. Sa l ka fè a e li m fè. Men bon jan de manje sa yo menm m p ap manje yo menm, degaje w. Men mòd manje sa yo m p ap mete yo nan vant mwen menm. Oh oh, enben mele m mele, sa l ka fè a e li m fè. Mwen menm m pa te ka al fòse fè sa 250 goud pa t ka fè pou m te eseye fè l non mwen menm. M wè w kòmanse gon angran sou ou. Ou soumoun, ou frekan, pye w sal, ou lèd. M wè w ap manke m anpil deyò nan kay la, m konn sa m pral fè pou ou, m ap fout ou deyò nan kay la. Mezanmi, gade de pwoblèm pou mwen Jezi. Nan kisa m tonbe la, papa? M ba fanm nan yon manje pou l fè yon kòb pou l fè yon manje pou mwen, li fè trepa l. Menm, e, silvouplè fanm, men malèt ou a wi. M mete l la pou ou degaje w chèche kay paran w. Ale, ale. M p ap kenbe w mwen menm. Ou nan pran malèt mwen, ou mete l deyò, ou mete m deyò. Ou pa itil mwen anyen la. E pa anyen ou pou mwen anndan kay la. M mete w deyò al kay paran w. M pa konn anyen de ou menm ankò. M mete w deyò chèche wout kay paran w ale, ale, ale. Pa gen pwoblèm. M konnen lavi pa fini. Ebyen degaje w. M mete w deyò. Yo p ap tounen met pye w nan kay la isi ankò non. Sonje w mete m deyò, Jòj. M mete w deyò menm. Ale ban m kay mwen, m pa bezwen w la ankò. Ale. Ale, ale. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. M pa bezwen w nan kay mwen ankò menm. Lè m konnen gon jou, gon jou w ap bezwen m kanmenm. A m pa bezwen w ankò. Mwen ale, ale, ale ban m kay mwen. Mete w deyò. Ale, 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 ale. Ale, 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 tal. Menm, m kite l lakay paran l menm, pa nan radòt avè l menm. Avè ti fanm sa yo menm, m pa bezwen yo pou m fè vi mwen. M pa bezwen moun sa yo ankò menm, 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 menm. M pa bezwen yo ankò menm pou blag. Kounye a la, fò m reflechi. Bon madanm mwen la, fò m ta rele l. Se fanm sa m genyen, e sou li m te konte. Mwen te kwè si m rele l, m di l vin lakay la kounye a, li p ap blo m. Ban m eseye rele l. Wi alo chouchou. M bezwen w kounya kounya lakay la wi paske m gon pawòl enpòtan pou m pale avè w. Paske se ou menm ki bèl ti madanm mwen e ou menm m renmen anpil tou e m pa ka kite w atè pou lòt fi vin pase tenten nan figi m. M ap tann ou cheri vini kounya. Kouman ye la madam? M anfòm, m anfòm. Ah, ou konnen m anfòm, m ap swiv. Ah, ou konnen. Chita, chita. Ou konnen m te vrèman bezwen w la. Mwen byen, a pa mwen. Monchè, sa k rive m, ou konnen m te gen ti madanm mwen nan kay la la avè m. Men fanm sa m pa konprann li menm. Premye fanm m wè ki san koutya konsa, l salòp, men eta pye, men eta zong li. Men fanm sa m pa konn sa m fè l avè l ankò menm. Li m ba l fè yon manje pou mwen, sa la rive yon diri blanch, m pa konn si se poul mwen ye, li vin ban m manje sa. M pa konn manje yo mwen menm. Jounen jodi a sa kè m fè w vin la, e paske m, chak lè m te konn ap pale, m te toujou di w se avè w pou m fè vi m, pou m fè kay mete w, tout sa yo. Men, jodi a m chwazi rele w pou vin kote m, e sa m te bezwen di w. M pa konn si w ap asepte avè m. Bon, sa k fè w konsa menm? Fanm sa menm toujou ap mande m pakèt kòb pou l achte rido, pou l achte veso, pou l achte yon pakèt bagay ke li pa menm di li anyen menm. Ya, sa se pwoblèm sa w te gen ansanm avèk ki fè w pou mete l deyò. Ah, non, sa li pa byen. Men, ou di l fè diri blan ba ou, konbyen kòb ou te ba li konsa? M ba l gwo 250 goud pou l fè yon diri pou mwen. Lè m vini, m tou grangou. Sa m al wè sou tab la, se yon diri blan. Men m pa manje sa m pa manje yo lakay mwen menm. Ok. Sa se pwoblèm sa w gen ansanm avèk li. Mwen menm, mwen pa ta renmen w gen pwoblèm avè l. Ou wè mwen menm, se nou de ki nan kay la. Pandan ban m 500 dola chak jou pou m fè manje. Epi ankò, ou wè bagay sa yo, m poko sou klas fanm. Fò ta chanje tout. Fò ta mennen m nan studio chak 8 jou. Fò ta mennen m al fè shopping, fò mennen m al fè makèt. Tout sa yo fò ta ban mwen tout. Syè! Fò menm tout sa ou byen bezwen. Fò m byen viv, fò m bèl, fò m klere, fò m jwi lavi m. Ebyen ok Berline pa gen pwoblèm. Sa m te di w yo, mèt ann bliye sa. Jis pase yon trè sou sa. Ou konprann? E vre? Bon men, sa w te bezwen? On zonbi? On fanm tèt mare? Yon, kòmsi yon grapya ou te bezwen? Ebyen m pa rive jiske la, bon, ann bay vag. Sa m te di w la, mèt ann bliye sa. Fanm deplase ki te lakay mwen fè m vin nan kounya e fanm tèt mare ou te bezwen. Ou wè m sanble ak fanm tèt mare? Tout zonbi nan menm mèt yo tande. Se gade sa m tonbe mesye. Fi m te met tout espwa m sou li a. Se li menm mwen ki pi egzajere pase tout fanm menm m te wè yo. Oh! Konsa yon fanm gen kè chak jou pou m ba l 500 dola pou l fè manje. Jou dimanch lan menm fò m ba l 1000 dola pou l al nan makèt, pou l al achte tout bagay li bezwen. E poutan Bèlin menm pa te toujou kontante ak tout sa m ba li nèt. Se poukisa m fè sa? M pa te sipoze fè l sa non. Paske se pi bon fanm mwen ki te ka genyen wi, e kounya m ap wè sa. M pa t sipoze fè l sa. Bon m eseye rele l m wè. M rete kwè ke l p ap gentan bliye m. Bon m eseye rele l. Alo cheri, kòman w ye la? Non mesye, madanm mwen al travay wi li pa la. mesye, m bezwen Bèlin vre. Men kounye a m rele Bèlin, Bèlin ap travay, se yon lòt nèg m tande ki pran telefòn. Nan lavi poko janm imilye moun. Ou pa jete chodyè nèf, chodyè ize pou chodyè nèf. Se lavi sa. E sak fè yo di w ap kouri pou lapli, w al tonbe nan basen. Sa di anpil.